Aprè mwen fin akouche, vwala ke mwen pa t retounen lekòl lan. Epi ou tounen devan kamera. Wi, mwen tou entegre m nèt nan sinema a, vwala ke jiska no jou mwen ka di se sinema a, m ap viv de sinema. W ap viv de sinema. Wi. Waw. Ok. Jan w di sa ou wè l byen kout, men se de 2015 sa a 2021 ke nou ye la kounye a, se anpil feyton, se anpil tounaj, eksetera. Kounye a, kòman kounye a lè w di ou fin soti de gwosès ou, ou akouche, manman, ou kounye a deside, èske ou vin gen yon lòt apwòch de sinema a ki fè petèt ke ou la jodi a oubyen se ou jis go with the flow jan blan an ta ka di a? Bon, avan, eksperyans mwen avan te fè anpil moun toujou ap felisite m, yo toujou di m ke ou gen anpil talan, mwen ta renmen kòmsi wè w vin devni yon grand aktris pou ap reprezante Ayiti tout kote. M di bon, e si ke m ap jwenn tout felisitasyon sa yo, m pa ka fè bak. Epi mwen di, bon, m ap entegre m nan sinema nèt, epi m ap travay plis pou m fè moun konnen m. E mwen gen talan deja, se travay talan, paske talan li pa sifi si ou pa travay li chak jou. Mwen travay talan m chak jou, epi vwala, e jodi an mwen aktris de lane. Aktris de lane. Wi, wi, se sa, se sa. M panse se pou sa nou t ap goumen. Men rèv lan pa rete la, Carel. Rèv lan, se rive pi lwen ke sa. E mwen menm, rèv mwen pa rete sou YouTube sèlman. M dakò sa. N ap pale de Hollywood tou kounye a. Petèt se la petèt la je w fikse. Mwen ka di Hollywood lan, wi, Carel, pa sèlman reve kòmsi pou m ale Hollywood. Poukisa m pa ka di pou m ale a sinema ayisyen an, Hollywood? Hollywood, mennen sinema. Se pa ou menm, sa vle di mennen sinema avè l. Se sinema pou m mennen sinema. Trè enpòtan. Sa yon grann vizyon e trè enteresan, Fednaelle. Kounye a, de 2015 lan tou, ou pa sèlman kounye a vin jwe nan feyton moun, ou pwodui pwòp feyton pa w. Mwen pa sèlman jwe nan feyton de 2015 a nos jours. Mwen jwe nan film tou. Wi, wi. Mwen fè, bon, mwen jwe nan de film. E mwen kwè trè byento mwen gen youn k ap sòti e mwen gen yon lòt tou mwen pral patisipe ladan l. Waw. Donk lavi w se sinema nèt? Sinema nèt li ye. Waw. Bon. Mwen jwe yon pakèt feyton Carel, si vrèman m ta pran tan pou m di w ke kantite feyton m jwe, m pral fè m pral fè yon egzèsis avè w la tou paske m sèten ke ou gen anpil fanatik ou la ki gentan branche men gen de moun ki pral dekouvri w pou la premyè fwa e m ta renmen jisteman fè egzèsis kote ke ou pral trennen m nan petèt de wòl ke w jwe paske youn nan bagay ki enteresan avèk ou daprè sa ke anpil moun di e fanatik ou se ke trè souvan gen de aktris ki jwe ou santi ke se pèsonaj pa yo ke yo jwe. Men ou menm sanble ke ou antre nan diferan pèsonaj e ou eksele nan fason ke ou egzekite wòl yo ki fè ke ou gen rekonesans sa jodi a. Donk nou pral tounen sou sa. Kounye an, ou nan jwe nan feyton moun, kilè ou pral pran desizyon ke m ka fè pwòp feyton pa m e m pral kontinye pwodui pwòp feyton pa m? Ok, se an 2018, mwen kwè gen yon bagay ki te pase epi nan pwodiksyon mwen te ye an, yo te vin arive mete kèlke moun deyò ladan l. Mwen menm yo pa t mete m deyò, men mwen te vin genyen 50 K sou YouTube, 50 000 moun ki t ap swiv mwen sou YouTube. Epi mwen chwazi ekri yon feyton sou lavi m. Donk sa vle di pandan ke ou se aktris, ou te toujou kenbe yon YouTube channel. Wi. Sa w te konn poste sou paj sa a? Ti videyo mwen fè m lage epi videyo funny m te konn fè lage sou li. Men m pa t pwodui feyton mete sou li. Se aprè 2018 epi mwen vin di ke bon, si ke m gen yon chanèl ki gen 50 000 moun sou li e mwen. Ou ka monetize l plis. Wi, m te gentan monetize. Epi mwen di ke poukisa mwen pa chwazi fè pwòp feyton pa m. Epi mwen pale avèk mèt pwodiksyon kote m te ye an, mwen di l ke mwen chwazi travay Pou kont ou? Pou kont mwen kounye a. Paske mwen gen talan, mwen konnen ke mwen ka ekri yon feyton. Mwen di, poukisa m pa fè l? Epi li di m, bon, Fedna, m ankouraje w, si w wè se sa k ap bon pou ou, paske w gentan gen timoun, tou sa, sa w ap rantre an, vrèman, li pa sifi pou mwen menm, pou timoun mwen yo. Epi li di m, si w ka fè l, fè l. Epi vwala ke mwen gen yon istwa vi m, mwen chwazi ekri sou li. On istwa nan lavi w, ou monte on feyton sou li. Yeah, mwen chwazi ekri sou li. Kòman feyton sa rele? My Fit Friend. My Fit Friend, ok. Yeah. M ekri feyton sa, epi wi li te fè siksè paske mwen ka di li te toujou fè 100 K nan yon jou. Li fè siksè epi aprè mwen di ke poukisa m pa ekri yon dezyèm feyton. Men feyton sa se yon istwa ke m te imajine. M ekri l, li fè menm enpak lan sou piblik lan, epi vwala ke mwen tou lanse m nan sa, mwen di ke mwen ka ekri, bon, m pa yon senaris, m pa ka di sa, men mwen ka ekri, mwen ka fè kòmsi piblik lan viv atravè. Ou ka konekte moun avèk yon istwa. Wi, avèk yon istwa. Mwen di, poukisa m pa lanse m nan sa? Epi vwala ke mwen vin gen yon istwa, mwen gen yon zanmi m ki genyen, ki rele Passion. Mwen pran istwa lan, mwen chanje l, epi mwen fè koreksyon ladan l, epi mwen. Avèk menm pwodiksyon. Kounye a, kounye a rekrite aktè e jan de bagay sa yo, kòman w fè? Paske kounye a li vin tounen pwojè pa w, ou vin rantre nan yon lòt nivo nan pwodiksyon an la kounye a. Paske lontan ou just, petèt avan, m di lontan, anvan, ou te just vin jwe kòm aktris, yo ba w senaryo a, ou konn script ou, ou vin fè sa w gen pou fè a, men la kounye a se ou k ap manage tout yon pwodiksyon. E ou pran risk tou nan sans, piske m sèten ke kounye a, moun ki vin travay avèk ou yo, fòk ou gon lajan k ap depanse. Sa vle di kòman w te ye nan pozisyon sa ki alafwa aktris e senaris e pwodiktris tou e pwojè w. Wi, pou premye feyton m nan, se mwen te pran aktris pou jwe pou mwen, epi lè feyton an fini, mwen peye yo nòmalman. Epi dezyèm feyton an tou, se aktris ke mwen te, kòmsi mwen rele yo sou pwojè an, yo vini, yo jwe, epi mwen peye yo nòmalman, men yo pa aktris pa m. Ok. Ok? Men kounye a m vin wè ke, bon, si ke m ap rele aktris pou m jwe, men mwen ba yo senaryo, mwen fè tout, tout, mwen di ke mwen ka kreye yon staff. Yeah. Ok? Sa vle di ou ka gen pwòp pwodiksyon pa w. Wi, m ka gen pwòp pwodiksyon pa m. Epi vwala ke mwen fè yon casting, mwen pran prè de 62 jèn fi, gason. Wow! Epi m ap pwodui yo jiskaprezan, mwen fè, mwen gentan reyalize 2 3 feyton avèk yo. Donk si m konprann byen, paske ou konnen, m di w se konesans sa fè. Se yon pwodiksyon ki gen plizyè aktè. Wi. Epi nou chanje aktè sa yo wòl depandaman de istwa a. Men kòmsi tout pwodiksyon an fèt nan ti gwoup sa. Wi, nan gwoup an. Men kòmsi aktè pa m yo, yo pa jwe deyò. M pa kòmsi. Ou pa tolere sa? Non. E kòmsi se pa pa tolere sa non, paske lè ke ou gen yon pwodiksyon epi aktè pa w, mwen pa fè l nan sans ke mwen egoyis, non. Imajine w ke si ke mwen gen tounaj madi. Epi gon lòt pwodiksyon k ap fèt yon lòt kote. K ap fè tounaj, aktè sa mwen bezwen l nan tounaj pa m. Mwen pa ka, kòmsi m pa ka jwenn li nan moman ke m bezwen l la. Il est vrai ke li t ap pi bon pou aktè an lè ke li patisipe nan plizyè pwojè paske lajan an ap rantre, paske moun yo jèn. Ok, men pou, kòmsi pou pwòp byen pwodiksyon pa m nan, mwen pa chwazi kite aktè m yo al jwe deyò. Ok, byen. Ou di ou gen 62 jèn. Donk sa vle di ou vle di m ke la a, e se pa ou menm sèlman k ap fè sa. Donk sa vle di endistri sinema a ki sou entènèt la la kounye an jenere anpil djòb. Anpil djòb, anpil jèn fi, jèn gason m kwè ki viv, ki viv de sa, de sinema, kòmsi de sa n ap fè sou YouTube la, yo viv de sa. E Carel, mwen panse ke si ke minis kilti epi ta fè yon panche sou jèn sa yo k ap evolye sou YouTube la, li ta bon pou nou. Paske m panse tout moun, tout jèn sa yo pa gen ide rete sinema sou YouTube sèlman. Li pa bon pou nou. Sinema sou YouTube la, li pa nan avantaj nou ditou, Carel. Wi, paske moun kopye l, yo pataje l, epi. Nou fè l, nou fè l. Men li pa bon pou peyi an tou. Paske imajine w, Carel, timoun k ap leve kounye a de, bon, m ka di de 1 jiska 20 an, yo pa konn sa konn sal sinema. Yo sal sinema. Pa menm, pa menm sa, yo konnen, yo konn definisyon an, men yo pa viv anbyans kòmsi yon sal sinema genyen. Yo pa konnen ditou èske yon peyi ka fonksyone san sinema. Non. Non. Dayè, yon egzanp trè senp, siksè feyton yo montre kòman moun yo renmen sinema, yo renmen sa n ap fè, yo renmen sa nou ofri la, yo renmen lwazi sa ke nou fè. Donk kounye a, imajine w ke ou ka toujou kontinye fè feyton, epi kounye a, chak ane ou gen 2 ou 3 film ki soti, kote ke moun yo se nan sal ke yo pral gade l. Sa ap kreye yon lòt dinamik. Lè sa, lè sa l ap pèmèt ke non sèlman, jan w ap di an, jèn k ap vin gade w sou red carpet oubyen ki pral gade w nan televizyon ka petèt di, oh, m ta renmen konsa tou. Paske si w ap swiv, ann di pa egzanp, dènye 2010, se lè sa sal sinema yo kraze ann Ayiti, ou kapab di sa. Donk, on timoun, menm si li te fèt nan ane 2000, paske an 2010, li t ap gen 10 an, se pa kòmsi on timoun ki te ka volontèman deplase pou al sinema. Donk, li pa konn, li fèt an 2000. Li pa konn kisa sa ye yon sal sinema. Gen de twa ti sal bò isit la ki enteresan ke m ap se felisite, pa egzanp, Rèv Ciné oubyen lòt moun ki gen de sal sinema. Men nou bezwen bokou plis ke sa, nou bezwen plis fim a lafich, nou bezwen tou yon endistri k ap mache, kote ke ou menm ou ka konnen, pa gen pwoblèm, m ap mete 3 fim a lafich, gen lòt pwodiksyon k ap mete 3 lòt, eksetera. Ki fè pa egzanp, menm jan Repiblik Dominikèn, an Repiblik Dominikèn, ou gen fim ameriken oubyen fim lòt kote k ap vini, yo a lafich tou, epi nan menm sinema genyen fim lokal, fim dominiken ki afiche. Donk se la pou nou rive. Se la pou nou rive. Bon, se sa mwen menm, se pou sa ke m ap goumen tou, paske mwen pa wè ke sinema rete sou YouTube sèlman. Non. Paske mwen pa santi m nan, kòmsi m pa santi m alèz pou m wè ke nou sèlman ap pwodui mete sou YouTube. Men sa vin mennen kòmsi yon parès lakay nou tou, Carel, paske nou pa pwodui fim vrèman, ki pa bon pou nou. Paske nou jis kreye de twa ti epizòd, plop, plop, nou fini. 30, 20, 20 epizòd, nou fini. Men ki pa bon pou nou. Ou imajine w si kòmsi touris ta rantre an Ayiti, poukisa w pa ka bay yo gade yon fim ayisyen? Ou di mwens tou kounye a w t ap gen opòtinite pou ekspòte fim sa yo, pou mennen yo nan festival, fè yon seri lòt bagay, eksetera. Poukisa li pa ka sa? Èske se paske sinema pa gen enpòtans li nan peyi a oubyen pa gen plas li nan peyi a? Bon, mwen, m panse, m panse. M santi w se yon militant nan zafè sa e se byen m renmen pasyon ke w gen pou li. Donk, ann pale de kòb kounye a, paske jan w di an, lè w fèk ap kòmanse, e èske se yon envestisman ke w fè pou rekrite moun sa yo, pou peye, paske lòt bagay ankò ki enpòtan, se ke peye kameramann, peye montè, peye moun k ap fè priz de son, makiyaj e tout lòt teknik ki genyen anndan yon feyton mande dè depans. Kòman nou menm nou jere jan de bagay sa? Èske lefèt ke w di ke w viv de li, sa vle di èske li se yon endistri ki vo lapèn vrèman pa rapò a kantite kòb ke w depanse, kantite kòb ke petèt w ap rantre nan revni YouTube oubyen petèt sponsò ke w jwenn e pou feyton yo? Ok. Bon, mwen ka di avan nou te kòmanse, e se sou Facebook nou te konn lage pwodui nou yo. Nou pa t vrèman gen yon. Facebook pa t bay yon goud lè sa. Pa t. Epi se lè nou vin kòmsi rekonèt kòmsi YouTube, n ap travay sou YouTube, epi se la n ap vin wè ke travay nou an pa an ven. Paske wi, nou rantre. Donk nou te fè l lè nou t ap lage l sou Facebook la, nou te just fè l paske nou te renmen l. Nou te renmen l, nou fè l. Paske pa t janm te gen yon antre. Okontrè, se nou menm ki t ap depanse. Se nou k ap depanse, byen si, paske Facebook pa t bay yon goud. Pa t bay yon goud. Pou rad, epi tout bagay. Makiyaj, tout bagay, wi, se gwo pwodiksyon. Men nou pa t janm te konn wè l kòmsi se anyen, paske nou te vle kòmsi sinema pou li pa ka fini konsa an Ayiti. Paske pa bliye ke nou gen lontan nou pa pwodui fim an Ayiti. Ok, gen lontan nou pa pwodui, men lè nou menm nou vin ap travay sou Facebook la, n ap lage ti epizòd nou yo, epi vwala ke anpil moun ap pran plezi ladan l. E dèfwa tou nou konn jwenn moun laba ki rele nou, ki ankouraje nou. Ok, se an 2017, jan m di w lan, n ap vin rekonèt ke YouTube peye, nou ka mete. Epi kounye a nou kòmanse monetize. Ok, nou kòmanse kreye chanèl YouTube. Epi vwala ke nou monetize tout bagay, nou vin kòmanse ap rantre ti kòb sou YouTube. Men kòman nou peye moun yo? Wi, nou peye moun yo. Nou peye moun yo. Si ke ou fè yon feyton ou, kòmsi ou pran 15 a 20 jèn fi, gason, e ou mete nan feyton an. Yo konnen si feyton an kòmsi ta dire 20 epizòd, yo konnen ke nan 20 epizòd lè l fini, yo gen yon rantre. Yon rantre, wi. Ok? E sa pèmèt tou yo ankouraje. Yo ankouraje anpil, menm si moun nan pa ta gen kòb mache. Non, paske plis siksè ke feyton ap genyen, se plis bon l ap bon pou yo alafen. Aktè yo, aktris yo. Menm si ke yo pa ta gen kòb, yo fè sakrifis la, yo vini pou yo vin jwe. Menm Epi yo menm tou yo bezwen karyè tou. Wi, yo bezwen karyè. Men yo pa vrèman fokis sou lajan ke y ap fè an. Gen anpil ki vle sinema ta kòmsi sinema ta renèt an Ayiti, nòmalman. Paske, franchman, lè w ap gade ke ou wè kòmsi moun nan li menm li vini l ap jwe, se pa kòmsi ou ta, bon, ki lajan w ap peye moun sa pou yon mwa, 2 mwa, 3 mwa sakrifis l ap fè, l ap mache. Menm si sa w pral ba li an, li ka ankouraje l, men li p ap vrèman. Wi, byen si. Se pa yon salè vrèman pa rapò a sa, piske pa gen endistri vrèman. Paske nan endistri nòmal, ou t ap jwenn sponsor ki t ap gentan ba w lajan pou fè tout pwodiksyon an, salè tout moun t ap gentan jere, eksetera. Men, pou byen di w, Carel, pou kòmsi ou fè, nou fè yon feyton, nou pa vrèman depanse anpil pou li. Ok, nou peye reyalizatè an, e si ke ou gen yon senaris k ap ekri pou ou, ou peye l nòmalman. Se sa, mwen ka di se sa ki. Apre sa, tout moun se mete men nan pat la pou fè l mache. Pou fè l mache. Sa vle di m sèten ke gen nan nou ki bay kay nou, ki bay machin nou, ki bay. E se sa ankò, Carel, èske ou panse nou pa ta sipoze jwenn ankourajman bò kote moun sa yo kòmsi ki gen bèl kay, otèl an Ayiti? Yo pa vrèman sipòte nou nan sans sa. Aprè mwen fin akouche, vwala ke mwen pa t retounen lekòl lan. Epi mwen tou tounen devan kamera. Wi, mwen tou entegre m nèt nan sinema a, vwala ke jiska no jou mwen ka di se sinema a, m ap viv de sinema. W ap viv de sinema. Wi. Waw. Ok. Jan w di sa, ou wè l byen kout, men se de 2015 sa a 2021 ke nou ye la kounye a, se anpil feyton, se anpil tounaj, eksetera. Kounye a, kòman kounye a, lè w di ou fin sòti de gwosès ou, w akouche, manman, ou kounye a deside? Èske ou vin gen yon lòt apwòch de sinema a ki fè petèt ke ou la jodi a oubyen se ou jis go with the flow jan blan an ta ka di a? Bon, avan, eksperyans mwen avan te fè anpil moun toujou ap felisite m, yo toujou.